adrese w avèk Pi Dous pou di l yon bagay directly aswè a nan prime time? M pa vrèman gen anyen pou m di. Aksyon an te gentan poze, tout moun te wè l. M kapab ekskize m devan tout fanatik Yòyò yo, ok, paske m te gentan adrese m avèk Pi Dous plis ke 4 fwa ou 5 fwa. Aprè ensidan an? Avan sa. Oh, avan sa. M te di l, yo, chill out. Ok. So, ou twouve ke, èske kòmsi pa gon pale, pa yon pale k ap fèt, jan m di w la, m konnen nou p ap best friends, men èske pa gon pale k ap fèt ant ou menm a Pi Dous oubyen yon conclusion pou konkli e goumen k te fèt lan? Yeah, m pa gen avè l. Ou pa gen avè l? Men ou ka adrese l dirèkteman paske m wè w ap gade m, ou ka adrese Pi Dous dirèkteman. Adrese l kòman? Kòmsi pou di l ke, you know, sa kanpe la, ke w pa genyen, you know. M pa gen anyen avèk li, sa k te gentan pase a, li gentan pase. E m prezante eskiz mwen. Ok, so m pa gen anyen ankò m ka di. Ok. Ok, so m panse mesye still on ti jan hesitant pou yo, you know, pou yo on ti jan alèz, but m panse at the end of the show, like, by the end of the show, lè show an prèske fini, petèt nan final lan, ka gen yon ti bat bouch antre yo. So I hope you guys move forward. Jan m di nou an, Yòyò enpòtan nan show an, Pi Dous enpòtan nan show an, nou chak pote yon bagay espesyal nan show an. So, men menm avèk tout pwodiksyon, swete ke nou tou lè de a jwenn yon common ground, kote ke nou ka at least, bon, sa se yon premye pa, an pasan, yon premye pa ke nou tou lè de chita nan menm sal e ke nou p ap rele sou lòt oubyen atake lòt. So, m twouve sa se yon gran pa, men m ta swete nou bay piblik yon ti bagay de plis pou nou kanpe sa. Se yon gran pa, men Yòyò kanmenm di ke li dezole pa rapò a sa k te fèt la. So, li di li dezole a fanatik li, men li pa atake fanatik li, li te atake Pi Dous. So, m panse aswè a t ap gon yon ti bat bouch. M pa t pale a misye, m pa t gen rapò a misye menm, lè misye t ap fè sa l ap fè a, tout moun te la. Lè m t ap pale, demwazèl m t ap pale a, li pa la ankò. Li pa la ankò, li elimine. Landou. Landou, li te di nou se avè l m t ap pale. Yes or no? Li pa t di w sa? Yes. Ok, m t ap pale a Landou, poukisa misye fache pou Landou leve l fè sa l fè a, a ki entansyon l fè l? Se sa sèlman ki pwoblèm pa mwen menm. Yeah. Èske Pa t gen sa sèlman, paske gon pati videyo Pi Dous ki te sòti, ke mwen menm mwen te nan pisin nan ansanm avè l, paske nou tout okouran ke. Guys, silvouplè, Ade ap pale. Ou ka repete l, Ade, I'm sorry. Mwen okouran ke ou okouran ke mwen te gon relasyon ansanm avèk Kelly. Mwen menm? Yeah. M pa t okouran. Antouka, Kelly di l. Kelly pa t di m sa, mwen menm, m pa t konnen. Ok, m ap di w. So, nan pisin nan, gen de pwopo ki t ap sòti, kòmkwa gen moun ki pral tiye aprè, gen moun ki gentan jwe nan fwa 5, pandansetan ou menm ou nan kòmansman, gen kote w ap sòti bagay ou anba manmèl, ou pa ansanm avèk nou nan pisin nan. Tout sa se te yon fòm de. Antouka, yo koupe lage yo sou entènèt lan. Men sa w ap di a, sa l di. Ok, so, sa ki vin fè ke mwen panse ke li te gen yon rapò ansanm avè m, premyèman, se pou sa li ba w plizyè avètisman, se pou sa li te di w arete. Men m pa t ap pale avèk nou, m t ap pale a Landou, ki rapò sa genyen, se sa m mande w. Mwen di w kòman mwen feel li, paske mwen okouran ke anpil nan nou te okouran pou relasyon mwen menm mwen pa t konn relasyon ak Kelly. Pa t gen moun la ki se ou menm, ou gen dwa fistre, ou gen dwa genyen l nan tèt ou, ou gen dwa ou konn ou ta ak Kelly, li gen dwa nan tèt ou ke ou panse Kelly vin di nou, pase pou jan Kelly avè nou. So nou pral pase a la file endyèn. Èske nou te okouran ke Ade te gen yon relasyon avèk Kelly? Non, se lè zen an fin fèt, se lè zen an fin fèt, wi, Kelly vin di sa. Se lè zen an fin fèt Kelly di sa. Se ou menm k ap fè anons lan. Antouka, pa gen pwoblèm. Gen yon anrejistreman kote Kelly pale. Kounye a gen yon. Talè guys, talè, vas-y. E kolonèl okouran egalman. Pou se moun ta di sa, it's ok. E bezwen, te bezwen moun konnen. Wi, li te di sa. E li avouwe ke Kelly okouran, e Soukaina okouran egalman. La raison pour laquelle ke m okouran, m ap toujou repete nou guys, apa de Haitian Reality Show, mwen trè pwòch avèk, you know, cast member ki te nan edisyon 1 menm jan avè m. E se pa sèlman Haitian, e pa sèlman petèt men menm ki te okouran, te gen petèt, paske nou gon small.